esklav, ou pa ka anyen ankò. Sa vle di, esklav, se travay di jiskaske fòs ou fini, epi yo lage w kote pou tann pou mouri. Men Labib di, lè Bondye di yon bagay, li fè l. Gen anpil moun ki tèlman, petèt ki gen pwomès nan lavi yo, men tèlman yo wè lavi ap bouskile yo, yo di, Où est la promesse? Pwomès la, li la. Se Bondye ki fè pwomès la, li menm ki fikse tan pou l akonpli. Poukisa n vasiyan konsa? Yè m ap pale yon sèvitè, m di m pa renmen tanperaman w paske w on ti kras vasiyan. M renmen moun ki fikse. Yon moun ki kanpe la, li pran, li ki pran yon pozisyon epi li di m pran la. Donk kèlkeswa sa k rive a, m ap, l ap pran m la. Kèlkeswa sa k vini a, l ap pran m la. Paske pozisyon m pran an, m gen sètitid ke Dye li ladan l. Men e pa paske Bondye fè w pwomès ki fè van kontrè pa soufle sou lavi w. E pa paske Bondye fè w pwomès ki fè ou pa ka grangou. Se pa paske Bondye fè w pwomès ki fè moun pa ka imilye w. Men Labib di, lè yo imilye w, lè w pran desepsyon, Bondye sèvi ak sa yo pou l delivre w. Donk mentnan, pa konte sou moun. Pa konte sou moun, se sou Bondye pou konte. Dèfwa nou chante, nou li li, men nou pa fè li. Gen moun kèlkeswa pwoblèm li genyen, m ba w garanti se yon fanmi l ap rele avan. Se yon zanmi l ap rele avan. Ou bay pwoblèm, se sa k fè vi nou konplike konsa. Hein, gen moun kèlkeswa bagay la, se yon moun li rele avan, men kot Bondye a? David di, Senyè, m pa vle w kite m nan sa m ye la pou yo pa pandan y ap di m sansès kot Bondye m nan. Donk fò w fè yon bagay pou yo wè. Lè w mete Bondye an premye, Bondye ap fè wè li menm. Atravè lavi w, atravè temwanyaj, atravè sa Bondye ap fè, yo dwe wè, wi se Bondye, paske yo pa konnen w t al vòlè, yo pa t konnen w t al vann kò w, yo pa t konnen w t al bay manti pou anyen, se lapriyè yo konn ap priyè, e vi w chanje. Enben sa, sètènman se Dye. Jezi l'a fè. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi. Se gen bagay ou pa ka mande Bondye poukisa, paske Bondye fè w gras, kisa ou pa, gen bagay moun pa merite. Ou wè sa m di la? Men li di, il fait grâce à qui il veut. E lè Bondye ap fè moun gras, kèlkeswa moun ki kanpe. Dèfwa nou panse se moun ki la bagay, gen moun ki tèlman di tenten sou nou, di bagay sou nou, e nou wè vre sa moun nan di an se sanble sa. Epi ou kòmanse ap kriye, entèl wi ki mete m la, entèl, se pa vre. Entèl pa ka mete w la. Si w pa kretyen, entèl ka mete w la. Si w pa pitit Bondye, entèl ka mete w la. Men si w ap sèvi Bondye, entèl pa ka mete w la. Bondye ka sèvi avèk entèl, petèt. Men se pou w pase. Si Bondye pa t bay frè Jozèf yo lòd, yo pa t ap ka fè sa yo fè a. Men piske lè Bondye, moun ki gen gran destine yo, lavi yo toujou difisil. A a, e moun ki gen gran destine yo, lavi yo toujou konplike avan. E sa k pa entelijan yo, yo akize moun, yo joure moun, se moun. E pa sa, se Bondye k pèmèt li konsa. Papa m ranje l konsa. Mwen di m ap chante nan solèy, nan fènwa. Mwen pa chante. Yo chante, yo pa vre. E bouch yo k ap chante, kè yo pa chante. Bondye di nou pa bezwen pè. Ou pa bezwen enkyete paske pa gen anyen menm ki ka rive w ki pa nan kontwòl li. Donk sa vle di, si w wè malè ka rive w Kafou, kèlkeswa kote ou ye a l ap rive w paske l te nan plan Bondye. E Bondye di li pa gon plan de malè pou nou. Li di, je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de malheur. Bondye gen plan bonè pou ou. Se pa kote w al kouri a w ap jwenn anyen. Okontrè ou fè ou gen moun ki kouri k al kache yo vini se vre men yo genyen yo poko pase eprèv la. Mwen ba w garanti menm si tann ou ta bon men Bondye ap pèmèt menm eprèv sa tounen nan kò yo tout tan pou yo pa pase l. Yo pap janm anyen nan lavi. Bagay serye m di la wi. Li ka tris. Gen moun ki kouri san Bondye. Gen moun k al mande moun san Bondye. Gen moun k al plenyen bay moun san Bondye. Wi se vre ou jwenn yon konsolasyon. Men an verite li pa delivrans lan. Ou bay reta a vi a vi w. Ou retade destine w. Pou Bondye tout tan ou pa tounen, menm si 10 ans pase ou nan konsolasyon sa wap tounen nan menm pwoblèm nan ankò. Paske se pa Bondye ki te fè l. E se menm eprèv la k ap vini tout tan w pa pase egzamen an. Ou gen pwoblèm. Gen moun ki panse ou bon. Ou pa bon. Paske kote ou ye a, ou san Bondye. Gen moun ki panse ou bon, ou pa bon. Sa w ap fè a, li san Bondye. Wi, kè w kontan ladan l. Men an verite, si se Bondye ou vle k pou delivre w, w ap tounen nan menm eta ke ou te ye a. Labib di nou pa bezwen pè peti twoupo. Paske Jezi li di, m pran tout bagay nèt a lakwa. Donk sa w ye jodi a se lakwa ki fè l. E tout moun ki gen bon jan yo pa pè sa k ap pase la. Wi, se vre, yo ka fè pridans, men yo pa pè.